Kòman nou rive? Se formos pessoas boas, Si nou se moun ki bon, se amarmos nossos irmãos, si nou renmen frè nou, se buscarmos a Deus, si nou chache Bondye, se fizermos tudo do bem, si nou fè tout sa ki nan plan li, Deus nos vai dar coisa boa. Enben, Bondye ap fè de bagay mirakilez nan lavi nou. Porque de um pé de laranja, Alelouya. tu não colhe limão, Enben, si w al nan yon pye zoranj, ou p ap ka keyi sitwon. Tu colhe laranja. W ap keyi zoranj. E Amèn, amèn, legliz. E nessa noite, Ebyen, aswè a, Deus está dizendo para mim e para você: Bondye ap di avèk mwen e Cuida. avèk ou. Cuida, Gade, veye, Cuida. Veye, cuida veye. O que que está plantando. Kisa w ap plante? Esse vai ser o resultado Amèn, sa se pral rezilta da tua vida perante Deus Amèn, lavi e ou perante a sociedade. Devan Dye e devan sosyete a. Fomos chamados para viver debaixo da graça divina. Amèn, e lòske n ap gade ki kòman, bliye mo a. Do sobrenatural de Deus. Amèn, sa ki Bondye fè natirèlman. Entramos Antre. Em uma legião de pessoas Antre anpil moun. Que muitas vezes só culpa o diabo. Ebyen, ki ap mache selon le dyab. O governo. Amèn, gouvènman an. Mas esquece Men yo bliye. Que muitos resultados Amèn, ke anpil rezilta. São dos nossos fracassos mesmo. Amèn, se sa nou fè ki pote rezilta sa yo. Mas uma coisa eu quero dizer a você nessa noite. Men yon lòt bagay ke m vle di nou aswè a ankò. Ninguém pode impedir Pèsòn pa ka sanksyone a tua vitória, ou ay viktwa w la. A não ser você mesmo. Amèn. Ou pa ka bay viktwa a ou menm menm. Pèsòn pa ka bay viktwa a ou menm menm. Satanás Satan. Não pode Satan pa kapab. Impedir a tua vitória. Amèn. Li pa ka bay viktwa pou ou aswè. Porque o teu Deus é maior. Amèn. Paske Bondye w la li meyè. Creia nessa palavra. Konbyen moun ki kwè nan pawòl sa aswè a? Creia nessa palavra. Kwè nan pawòl sa aswè a. Só você pode impedir a tua vitória. Se pa Satan ki ka bay viktwa pou ou, men se sèlman ou menm ki kapab e selebre viktwa w. Não ser você mesmo. E se ou menm menm. Muitos estão vivendo Anpil moun ap viv de qualquer maneira. Nan kèlkeswa manyè, kèlkeswa fason. E chegará o tempo Ebyen, lòske tan an rive, em que se arrependerão Ebyen, lòske yo pa repanti, amargamente, amargamente Amèn. De suas atitudes. Yo pa repanti nan atitid yo a. Pessoas Moun que hoje jodi a, nós dizemos, nou di konsa, vamos à igreja, ann ale legliz, vamos adorar a Deus. Ann nou adore Bondye. Não, Non. Eu não tenho tempo. Mwen pa gen tan, non, m pa gen tan. Eu tenho tantas coisas para Mwen fazer. gen anpil bagay pou m fè. Estão vivendo M ap viv à sua maneira. À la manière.